Se pa tout ansyen zanmi ou genyen pou fè li byen fè l fè konesans avèk nouvo zanmi. Non, pa janm fè erè sa. Ebyen ou vle tande, rete nan videyo a jiska lafen pou kapab tande kisa m pral di a. Men avan ke nou ba w plis detay, kite nou pran yon ti tan pou nou kapab salye ou menm ki toujou branche, ou menm ki toujou like, ou menm ki toujou pataje videyo nou yo, ou toujou gade videyo nou yo jiska lafen, nou voye yon gwo bizou pou ou. Ou menm ki toujou ap gade nou depi Kanada, Etazini, Sendomeng, Brezil, Chili, Ayiti, Lafrans, kèlkeswa kote, Larisi, kèlkeswa kote w ap tande nou an, nou voye yon gwo salitasyon pou ou menm. Ok? Menm si w wè nou pa site non chak grenn abòne, videyo a ap twò long, se sa k fè nou pa ka site chak grenn abòne. Men menm si w wè nou pa site non w, konnen ke nou salye w. Ok, mes chéritures? Wi, ou menm k ap gade nou la pour la première fois, kisa n ap di w? N ap di w byenvni. Ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo, ou kapab jwenn li an premye. Se pa lè tout moun fin gade l, aprè ou menm pou gade l, se sa k fè n ap mande w kapab abòne avèk nou. Ok, w ap peze ti klòch notifikasyon an k ap di wi ou abòne avèk nou. Ok, mes chéritures, byenvni deja. Wi. Lè n di se pa tout ansyen zanmi ou genyen pou fè l rankontre ansanm avèk, pou fè l byen, pou fè l fè konesans, pou fè l pale ansanm avèk yon nouvo zanmi. Sa m vle di? Pa egzanp, ou gen yon zanmi kote ke ou byen avè li depi an 2009, ou di mwens, sa depan, ou di mwens 2010, ou di mwens 2008. Zanmi sa si tèlman bon pou ou, si w ka byen avè l rive an 2023 la, se paske zanmi an byen pou ou, li bon pou ou, eskize. Zanmi an, li gade w kòm pitit li. Zanmi an toujou ap sponsorize w, zanmi an toujou ap ba w de konsèy, zanmi an toujou ap pran swen w. Yon zanmi konsa, ou pa vle pèdi l. Yon zanmi ki bon konsa pou ou, ou pa vle pèdi l. Ebyen pou pa pèdi l, pa fè l fè konesans avèk yon nouvo zanmi. Lè m di yon nouvo zanmi, yon zanmi ou fèt an 2022 a ki rive 2023 la, ou di mwens 2023 la. Pa fè l fè konesans avèk zanmi 23 sa la a. Poukisa? Paske nou konnen kòman Ayisyen ye deja. Ou menm ki gen bon kè, zanmi w sa w genyen depi 2009 la, w al fè l fè konesans avèk zanmi 23 sa a. Zanmi 23 menm ki pou ou menm ou panse se yon bon zanmi, ou pa menm ko konn moun nan, ou fè l fè konesans avèk moun 2020, 2008 sa a, 2009 la. Sa l fè? Lè l wè jan zanmi w 2009 la ap byen pale de ou, ap sponsorize w, ap ba w de konsèy, gade, l ap voye w moute, jalouzi vin mete pye. Ok? Li gentan fè jalouzi. Poukisa? Paske pou jan l wè zanmi an ap sponsorize w. Ou menm ki te fè erè, ou t al fè l fè konesans avèk zanmi 23 sa. Zanmi sa li menm ki pase pa dèyè zanmi 23, lè m di zanmi 23, zanmi 2023 la ou te fè a, w al fè l fè konesans avèk zanmi sa w te gen depi 2009 la, sa w tande a, gen ratman sponsor, gen ratman konsèy. Paske nou konnen, Ayisyen parèy nou se yon nasyon ki konn fè pawòl, ki konn fè montaj. Zanmi w genyen an 2023 la, kisa l fè? L pase pa dèyè pou se li menm, zanmi w sa w te gen depi an 2009 la, pou se li menm pou yo vin sponsorize, pou se li menm pou yo bay de konsèy, pou se li menm ki ap manyen l pou y ap bay lajan toutan. Sa l fè li menm, li pase pa dèyè, li al bay manti sou ou. Li al di w men sa w fè, e pa vre ditou. Menm si zanmi w lan w genyen depi an 2009 la, l pa t ap kwè, men pou jan moun nan fè pawòl la, pou jan moun nan konpoze pawòl la, konpoze manti a, li oblije pran ladan l. Lè w tande sa, ou vin gen ratman kòb, moun nan p ap sponsorize w ankò. Moun nan pa gen w konfyans ankò. Poukisa? Paske zanmi 2023 gentan bay twòp manti sou ou. Se sa k fè mwen di w, zanmi w gen depi an 2009, pa fè l fè konesans avèk zanmi 2023, ni zanmi 2022. Ou gen zanmi w lan, zanmi an bon pou ou, kenbe l an sekrè de ou menm. Ok, kenbe l an sekrè de ou menm. Pa al fè, pa pran pòz kè sansib ou pou al fè l byen avèk nouvo zanmi. Pa janm fè erè sa. Ok, pa jamè fè erè sa. Si w renmen zanmi an, ou santi w konfòtab avèk zanmi an, pou jan zanmi an ap sponsorize w, zanmi an ba w bakòp nan kèlkeswa sa w ap fè, zanmi an toujou ba w bakòp pou fanmi w, pou pitit ou, ebyen pa fè erè sa pou al fè l byen avèk yon nouvo zanmi. Se menm jan tou, nou wè Ayisyen, gen anpil Ayisyen, pafwa, zanmi, nouvo zanmi an konn di ke li ta renmen konn mennaj ou. Pa vre non. Li konn ap di, m gen yon mwa depi m byen avè w, m poko janm konn mennaj ou. M ta renmen konn mennaj ou. M ta renmen konn kote w rete. Pou ou menm, ou panse konnen l ta renmen konn kote w rete vre? Pou ou menm, ou panse konnen l ta renmen konn mennaj ou vre pou l ta fè konesans avè w oubyen pou l ta ap swiv epi w? Manti. Sa w konnen bezwen fè? Li bezwen konn lakay ou, konn kote w rete, pou l vin fè pale anpil. Pou l vin fè en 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 en, pou l vin di sa k pa sa. Nou konn Ayisyen parèy nou. Evite de sa. Ou gen yon moun ou byen avè l, pa mennen moun lakay ou. Byen a moun nan nan lari. Kote w te kwaze a moun nan byen avè l la. E lè w ap kite l, kite l menm kote a. Moun nan ap di w li bezwen konn mari w manti. Li bezwen konn mari w. Ou apa m pa janm konn mari w la, ou pa janm montre m manti. Swa l bezwen pran mari a nan men w, oudimwens li bay tripotay sou ou pou l fè nèg la kite w, epi ou menm pou w ap pase mizè. Tout sa se leson pou pran. Pa janm fè mari w fè konesans avèk zanmi. Pa janm fè pran zanmi vin mennen lakay ou pou l di pou l vin montre w lakay, pou l vin montre l lakay ou. Non. Pa fè erè sa yo. Paske nou konn Ayisyen. Si w te ka viv yon fason sèl ou menm avèk mari w ak pitit ou, ankò mye. Ok? Paske nan moman la a, Ayisyen vrèman egzajere. Ayisyen vrèman, vrèman egzajere. Menm si w ta rankontre avèk, ou ta rankontre avèk yo nan lari, yo ta di pou dat m wè w nan zòn sa, pou dat n ap travay menm kote, m pa janm konn lakay ou. Di w pa rete pre, di w rete vrèman lwen. Lè y ap di w konsa yo bezwen konn lakay ou, yo bezwen vin fè pale anpil. Vin kontwole w, vin kontwole si konbyen grenn kiyè w genyen. Ok? Se kontwole yo bezwen vin kontwole w. Pou yo wè si w moun ki pwòp, pou yo wè si w sesi, pou yo wè si w sela. Evite de sa. Evite de sa. Ok? Gen anpil moun ki viktim de sa. Ok? Gen anpil, anpil moun ki viktim. Lè yo rankontre avèk yon moun nan lari, epi yon zanmi, yo panse moun nan, kòmsi 2, 3 jou, yo toujou di bonjou, yo panse moun nan se zanmi yo vre, moun nan ap mande, moun nan menm ki konn sa l ye deja, l ap mande pou l vin lakay li, pou l konn mari l, bagay sa yo, epoutan se pa vre ditou, swa e nèg la l bezwen vin pran, oudimwens, li bezwen vin fè tripotay lakay ou. Ok? Lè w ret an silans, li pi bon pou ou. Ok? Kenbe zanmi w an sekrè de ou menm. Zanmi an bon pou ou. Zanmi an konn tout sa w bezwen. Lè w bezwen yon bagay, se zanmi an k ba ou l. Poukisa w pral fè zanmi al fè l fè konesans avèk lòt zanmi? Ebyen, ou pa bezwen zanmi sa vre? Ou pa bezwen ansyen zanmi sa vre? Si ou te bezwen l, ou pa t ap janm al fè l fè konesans avèk nouvo zanmi. Menm si zanmi an, li pa t anyen pou ou, li te jis renmen w, li apresye w. Se pa fòseman se madanm e mennaj sou kote pou zanmi an. Depi zanmi an apresye w, ok? Menm si se te de gason, ok? Menm si se de gason nou ye oubyen de fi. Ok, youn apresye lòt. Nou vin kòmsi, nou vin tankou frè avèk sè, nou vin tankou de sè, nou vin tankou frè frè. Ok? Pou jan len apresye lòt. Pa al fè l fè konesans avèk nouvo zanmi. Ou gen zanmi sa li fè du bien pou ou. Ok, pa al montre lòt moun li. Pa al di, ah, zanmi m, nouvo ansyen zanmi m, ou konnen m gen yon nouvo zanmi la. Non. Pa janm fè erè sa. Ou vle toujou gen bon zanmi sa, pa janm al di l, menm sè w. Pa janm di w pral fè l fè konesans avèk sè w, m pa bezwen pale w pou ta zanmi. Nan moman la, atè a vrèman pyeje. E non sèlman kontwole ak moun w ap pale, atè a pyeje. Ok? Sèl sa m te ka di nou. Pa fè ansyen zanmi w fè konesans avèk nouvo zanmi w. M ap tann repons ou nan kòmantè. Ok? Bizou, a yon pwochen videyo. Tchaw tchaw.